Mesdames, Messieurs, en vos rangs, titres, grades et qualités. Partenaires institutionnels, organisationnels et médiatiques, représentants de la presse, jèn fanm ak jèn gason, nan kad Jounen Entènasyonal Lajenès ki selebre chak 12 out nan tout mond lan, Kongrè Lajenès Gran Nò a reyini ak tèm Ini pou aksyon, angajman pou chanjman. Aktivite sa a, se te yon moman enpòtan kote jèn yo nan depatman Nò a, Nòdès ak Nòdwès te rasanble pou reflechi, pataje e trase yon wout pou inite jenès la. Nou swete remèsye tout patisipan yo, òganizasyon patnè, PNUD, CECI, HDI, IWO, enstitisyonèl, enstitisyon piblik ak prive, Lakou Breda, Potiwa, Historic Haïti, Zanmi Agrikòl, SCAF CELI, ak tout moun ki te mete tout nanm yo, men nan men ansanm pou reyalize kongrè sa a. Se gras a solidarite, detèminasyon politik ak volonte kolektif nou, nou rive voye yon siyal fò. Lajenès Gran Nò di l pare. Lajenès Gran Nò di li pare, li pare pou responsablize l nan bati peyi a. Pou nou menm jèn, mesaj la klè. Inite se fòs nou. Aksyon nou se chanjman nou. Se nan mete tèt ansanm, pran desizyon vag, bwav, grav, e defann enterè kominote a, n ap rive bati yon Ayiti kote jistis sosyal, devlòpman dirab la ak lapè ap gide nou nan tout aksyon n ap poze. Ann kontinye kenbe, kenbe flanbo a nan limen. Fòme tèt nou, angaje nou nan lavi politik, ekonomik ak sosyal. Peyi a bezwen nou, pran plas nou ak diyite nan tout espas desizyonèl yo. Paske demen an depann de sa n ap fè jodi a, tankou sa nou reyalize jodi a. Mèsi pou òganizatè Kongrè Lajenès Gran Nò. Mèsi pou nou chak ki la, ki deside rete jiska kounye a. Kongrè a pa t ap posib si nou tout pa t la, si nou pa t chwazi patisipe ansanm avèk tout ekip 40 òganizasyon sa yo ki mete tèt yo ansanm pou yo reyalize kongrè sa a. N ap pwofite di nou, siyal la bay, li fò. Se nan ini n ap jwenn aksyon. Se aksyon nou chak ki la k ap kapab fè chanjman nou bezwen an. Mèsi, mèsi, mèsi.